Anj pa ka preche w levanjil. Levanjil se mwen menm avè w sèlman ki ka preche youn ak lòt levanjil. Anpil nan nou ka sonje mwen menm pèsonèlman, mwen te eksplike m di konsa aprè ke nan yon vizyon Bondye te pale avè m li di m konsa ke everything is spirituel, Elda. So, m vin crazy, m ap pede mache kot yon pakèt pwofèt. But, m fè anpil eksperyans, m wè anpil bagay, m di Bondye mèsi pou eksperyans sa. La foi vient de ce qu'on entend. De ce qu'on entend vient seulement dans la parole de Dieu. Nenpòt pwofèt, nenpòt moun ki pa pwente w bay Jezi, nenpòt venn diskou, nenpòt entèlèk k ap pwojè ou tou yon lòt wout, te pa bay Jezi tout power give by God. Nan Jezi, pa pouvwa Holy Spirit. Li pa ni anj, anj yo se messenger yo ye. Pil moun ka pran nan de ce qu'on entend. Gen moun ou tande, li ka destroy tout relationship ou ak Bondye nan yon segond. Alelouya. Jezi di pa kontan dèske n ap fè mirak, men make sure ke non nou enskri dans le livre de vie. Nou bezwen gade karaktè pwofèt lan. Èske se yon pwofèt vrèman vre ki vient de Dieu? Bib la di menm anj yo, pou tèt pa yo, yo bezwen konprann sa k ap pase la. Yo bezwen konprann levanjil sa a Jezi kite nan men nou an. Gospel, the good news. Men yo pa ka preche nou levanjil. Byeneme, pran tèt nou. Pran tèt nou, pran prekosyon. Atansyon, byeneme. Humm 2024 la, l ap pi rèd, l ap pi mal ke 2023. 2024 la, l ap pi di, gen bagay ki pral pase pi rèd. Men kite m di w, p ap gen plas pou mechan. Alelouya! Ou menm k ap pratike fè sa ki mal, ranje koze w. Paske 2024 la, Letènèl deja apwente anj li pou judgment vin jwenn lèzòm sou latè. La foi vient de ce qu'on entend, mais de ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Pa nan moun k ap fè bèl diskou pou panse gwo kretyen yo ye. Pa nan fo pastè, pa nan fo frè, pa nan fo sè. Men la foi vient de ce qu'on entend. Ebyen kite m di nou byeneme, de ce qu'on entend vient seulement de la parole de Dieu. Je bâtirai mon église, dit l'Éternel. Legliz sou latè e ti mari p ap monte l p ap desann. 2024 la, l ap pi rèd ke 2023 a. Letènèl deja apwente, alelouya, judgment li ap vini. M te di l deja, ou menm k ap pratike wikid, ou menm k ap vòlè, ou menm k ap fè sa ki mal, ou menm k ap mete dyab sou moun, ou menm k ap pratike zonbi, hey, m pa konn w k ap pase. Hey! Letènèl di ki te di, Wicked yo, mechan yo, kri, hey! Yo p ap pase 2024 la. E l ap mete men sou w kèlkeswa kote w kache, di Letènèl. Men ou menm k ap sèvi Bondye, rete nan Jezi. Ou menm k ap pratike fè sa ki mal, ranje koze w. Paske 2024 la, Letènèl deja apwente anj li pou judgment. La foi vient de ce qu'on entend, mais de ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Pa gen anyen k pral chanje. Se Jezi ki gen pou vini. Paske kriminèl yo, wicked yo, sila yo k ap sèvi dyab, k ap mete zonbi sou moun, fè moun tounen kochon, chen, kabrit, bèf. Yo sèmante yo p ap kite. Eyy, 2024 la, l ap pi rèd ke 2023. Wi, wicked yo p ap pase, di Letènèl. Eyy, ou menm k ap pratike dyab, ou menm k ap fè moun tounen zonbi, ou menm k ap fè moun tounen bèf, jijman Bondye deja apwente. Kite m di w, se Jezi ki gen pou retounen. Apre sa, l ap sabata jijman n sou latè. Men ou menm k ap sèvi Bondye, rete nan lapriyè. La foi vient de ce qu'on entend, de ce qu'on entend vient de la parole de Dieu.